moun ap ede frè Luckson, tout moun ap ede frè Luckson, mwen menm m pa janm bay anyen. Tout dyaspora yo ap fè efò y ap voye yon bagay bay frè Luckson, mwen menm m pa janm voye anyen bay frè Luckson, m pa janm fè anyen. Men jodi a m deside m pou m bay tout sa m genyen. M deside m pou m bay frè Luckson tout sa m genyen, fò m fè yon efò tou. Okipe timoun pa dous, sitou pou Ayiti. Okipe timoun pa dous. On manman gen 2 pitit, 3 pitit, ou gade, ou wè kòman sa di pou l okipe yo. Imajine w frè Luckson, omwen de 70, 65 timoun nan men l pou l bay manje, pou l bay bwè, pou l ba yo dòmi, bagay la pa fasil. Frè Luckson tankou yon manman ki gen timoun nan men l ki pa gen, timoun yo pa gen papa. On fanm san mari. On fanm san mari, timoun yo pa gen papa. Frè Luckson ap danse. Frè Luckson ap fè tout sa l kapab nan yon peyi di tankou Ayiti pou l bay tout timoun sa yo manje, pou l ba yo dlo, pou l ba yo dòmi, pou l ba yo edikasyon. Ou ka pa konprann frè Luckson wi. Ou ka pa konprann frè Luckson paske ou pa nan pozisyon an. Frè Luckson resevwa yon pouvwa pou l ede timoun yo. Frè Luckson pa pou kont li. Frè Luckson danse, l vire timoun yo, l tounen yo pou l jwenn manje pou l ba yo nan yon peyi di. Dyaspora yo fè tout sa yo kapab, yo konnen mizè timoun pou yo ede frè Luckson avèk timoun yo. Frè Luckson, m pral ba ou tout sa ke mwen menm m genyen. Tout moun ap fè efò pou yo ede w. Se pa tout moun vrèman ki renmen sa w ap fè a. Se konsa lavi ye. Ou pa ka fache si yon gwoup moun ap kritike w. Nan vizyon pa m, m wè gwoup moun ki ansanm avè w la plis ke moun k ap kritike w yo. Yo pa ka konprann ou. Mwen menm se yon timoun mwen te ye. Se yon timoun lage mwen te ye tou. M konnen kisa w ap pran avèk tout timoun sa yo. M konnen nan ki sitiyasyon ou ye avèk tout timoun sa yo frè Luckson. Men, m pral debloke benediksyon pou ou. Ou pral resevwa anpil benediksyon. Ou wè lè yo kritike w, se pòt k ap louvri. Piga w reponn, se pòt k ap louvri lè yo kritike w. Lè w tande vye pawòl ap pale, se pou zye yo fikse sou timoun yo. Paske timoun sa yo, se ou menm ki tout espwa yo, aprè Bondye. Se ou menm ki tout espwa timoun sa yo, frè Luckson. Ou pa gen anyen ankò pou koute, pou kite pran tèt ou aprè timoun sa yo. Nan pozisyon ke ou ye la, kote w plase la, pou okipe timoun sa yo, Humm. Se ou sèl ki nan pozisyon an. E sa k fè, m ap priye o non de Jezi. Se pou tout moun ki plonje epe yo sou frè Luckson nan moman sa a la a, ki kont sa frè Luckson ap fè a. Se pou tout epe sa yo vire an benediksyon pou yo beni frè Luckson. E tout moun k ap pale mal de sa frè Luckson ap fè a, lè w ap fè byen pa konn pa gen pale mal. Se pou Bondye fè tout moun sa yo travay pou yo voye lajan bay frè Luckson pou l okipe timoun sa yo ki pa gen manman, ki pa gen papa, ki pa gen espwa. Se sèl frè Luckson ki espwa yo. Se li sèl ki konnen kri timoun sa yo ki te nan lari a, l ap ranmase. Se pou Bondye ba w anpil fòs toujou, anpil benediksyon. M priye, se pou tout benediksyon soti nan tout kalite peyi al jwenn frè Luckson pou l kontinye ranmase depi se timoun ki nan lari a, pou l ba yo etid, pou l ba yo manje, pou l ba yo bwè, pou l ba yo dòmi. Se pa ti bagay non ki la. Sa frè Luckson ap fè a la, se pa ti bagay li ye. Se pou Bondye beni frè Luckson yon fason espesyal. Se tout sa m genyen mwen menm m te ka ba ou. Ban m di w yon koze frè Luckson, yon zanj Bondye kapab fè videyo sa a al rankontre w. Pou tande videyo sa a. Se pou yon zanj Bondye fè videyo a al rankontre w. M pap di yo pataje l paske lè w ap pale byen, yo pa fè bagay sa yo mache. Men se lè w ap pale mal, se lè sa w jwenn tout moun ap kritike. Lè yo kritike w frè Luckson, se plis moun y ap fè rekonèt ou toujou. Piga w pran kritik yo pou anyen. Ou konn sa pou fè, lè w santi kritik yo fè w mal jis nan zo, pa reponn. Fè tout timoun yo vin lonje men sou ou, fè yo di w Bondye beni w. Apre sa, lè w leve, w a di m kòman w santi w. W ap santi w yon lòt jan paske sa w ap fè a, se yon ti bagay piti li ye. Okipe timoun, se pa yon bagay ki dous jamè. Manman timoun, papa timoun konnen byen. Gen anpil nan timoun yo, manman yo abandone yo, papa yo abandone yo paske yo pa ka pran swen yo. Yo pa konnen kòman pou yo pran swen timoun. Gen anpil nan timoun yo, papa yo mouri deja, manman yo mouri deja. Gen anpil ladan yo, manman yo genyen, papa yo genyen, men yo pa gen volonte pou yo bay timoun yo vrèman. Yo pa konnen. Mechan an pran tèt yo. Men se frè Luckson ki ka fè yon bagay pou yo. Se sa k fè m ap di, nenpòt moun ki kont frè Luckson nan, m pa bay moun nan madichon, piga nou bay moun nan madichon. Se pou Bondye vire sa an benediksyon pou moun sa a al travay pou l okipe timoun yo tou. Paske okipe timoun pa dous. Bay timoun manje, abiye timoun, se pa yon bagay ki dous jamè. Se pou tout sòt de benediksyon pandan m ap pale a la nan non Jezi priye w Bondye. Se pou tout sòt de benediksyon tonbe sou frè Luckson. Yè m t ap pale, m t ap esplike kòman mwen menm te konn kouche bouzen nan Sendomeng. Men jounen jodi a m santi s on lòt fòs sou mwen pou m voye benediksyon m bay frè Luckson. Pou Bondye toujou beni frè Luckson. Pou Bondye kase met nan men frè Luckson avèk timoun sa yo. E Bondye, m ap mande yon bagay espesyalman pou frè Luckson. Se pou fè l al jwenn li la, koulye a la. Se pou fè frè Luckson pa fè kè pèp la kontan, pa fè kè dyaspora a kontan, men pou fè kè w kontan. E sa se. Depi l fè kè w kontan, m konnen l ap jwenn tout bagay, tout kè timoun yo ap kontan tou. Se pou Bondye beni tout men dyaspora yo ki konprann sa frè Luckson ap fè a, ki konprann travay l ap fè a, k ap ede l, k ap ba l kout men pou l ede timoun yo k nan lari a. Mwen menm benediksyon pa m pou frè Luckson, e sa m ap di w la se pa yon blag li ye, benediksyon sa yo pral jwenn ou vrèman, yo pral jwenn ou kote w ye a. Se pou tout sòt de benediksyon rive sou ou. Se pou tout moun k ap kritike w, tout peyi, se pou yo kouvri w avèk lajan. Se pou yo kouvri w avèk tout sòt de benediksyon pou w okipe timoun sa yo. Epi pou don tonbe sou yo. Don enjenyè, arkitèk, enfimyè, pwofesè. Se pou tout fòm don mwen deklare sou lavi timoun sa yo pou yo itil peyi a demen si Dye vle, sou non Bondye avèk sou non frè Luckson k ap fè travay sa a. Se pou Bondye beni w. Paske moun yo pa konnen, anpil moun pa konnen sa w ap fè a. E se konsa fò gen kritik ladan. Pa ka pa gen kritik. Ou pa gen anyen w ap fè nan lavi pou l pa gen kritik. E lè w wè kritik la vin pi fò sou ou, ou mèt kwè m si w vle, se benediksyon k ap vini plis. Paske lè Jida t al trayi Jezi, se lè a k te prèske rive. Se lè a k te prèske rive pou Jezi te mouri pou l monte nan syèl. Kòmsi, lè w wè y ap kritike w, se viktwa ou pral jwenn. Pa ka pa gen kritik ladan. Wi fò gen kritik. Tout sa w wè k piti se li menm ki vin gwo. Tout sa w wè k sal se li menm k ap vin bèl lè w netwaye l. Paske kote k gen limyè, tout moun ta renmen ret la. Se yon limyè yo wè nan ou, frè Luckson, ki fè w tande tout bagay sa. Paske w gen yon limyè. Ou sou yon do mòn, se yon lanp ki limen sou yon do mòn, kote tout moun ap gade w. Tout zye ap gade w kote w ye a la, paske w ap klere. Lè sa w pa ka nan reponn. Ou pa ka nan gade dèyè ankò. W ap fikse zye w devan sou sa w ap fè a. Ou pa ka nan gade dèyè ankò, paske kote w ye a la, ou se yon limyè ki sou yon tèt mòn, jan Jezi di l la. Tout moun ap gade w. Tout moun ap gade w nan sa w ap fè a la a, kòmsi ou pa nan tounen dèyè ankò. Ou pa nan tounen dèyè. Ou pa nan reponn. Ou pa gen repons pou moun ankò. Kounye a, se plen tèt ou pou mete nan tèt timoun yo. Se yon pwofesè ke ou ye la a. Se yon gadyen ou ye la a. Se pou tèt ou plen w ap bay timoun yo. Ou pa gen anyen ankò pou wè avèk moun k ap pale. Kite moun yo pale. Tout tan y ap pale, ou menm w ap avanse. Tout tan y ap pale, ou menm w ap avanse. Se konsa li ye. Yo pa ka pa pale, paske tout tan y ap pale, w ap fè jefò. Si yo pa pale de ou, ou p ap ka fè sa w ap fè a. Si yo pa pale w mal, ou p ap ka fè sa w ap fè a. Fò yo pale w mal. Wi. Lè y ap pale w mal la, se fòs y ap ba ou. Pran fòs ou, pa okipe moun k ap pale. Kontinye pou pi devan. Ranmase timoun. Benediksyon pral tonbe sou ou e tout tan benediksyon ap tonbe sou ou, w ap ranmase timoun. E pa tout moun ki ka ba ou sa m ap ba ou a la, paske yo pa gen fòs pou sa. Anpil moun pa gen volonte pou yo ba ou sa m ap ba ou a la. Gon moun ki ka voye yon ti kòb ba ou, se li l ka voye. Men pou yon moun ba w benediksyon, ou wè bouch moun sèvi benediksyon, li sèvi madichon. Ebyen mwen menm, m itilize bouch mwen pou m voye benediksyon bay frè Luckson pou bèl travay sa l ap fè a. Se yon bèl travay. Si yon moun pa t pase timoun andeyò, ou p ap konnen sa frè Luckson ap fè a. Se yon gwo bagay w ap fè la a. W ap bay yon pakèt bagay nan peyi w la la a. Ke Bondye kontinye beni w. Ke Bondye toujou fè wout avè w. Ke Bondye sanble tout moun pou yo kouvri w avèk benediksyon e pou kanpe nan plas kote ke w ap fè Bondye kontan, pou pa fè lèzòm kontan. Pa fè lèzòm kontan pou pa regrete. Men depi se Bondye w ap fè kontan, ou pa janm regrete nan lavi w. M espere ke videyo sa a rive jwenn frè Luckson. Se pa yon videyo kritik li ye, li gen dwa pa rive, men yon grenn moun, yon zanj Bondye ka fè videyo sa rive jwenn frè Luckson.